Waw, gade kòman m santi m byen avèk tèt mwen. Donk, m santi m alèz. Donk, m ka toujou imajine sa. Èske demen, si m ta rive fonde yon fwaye, èske m ap toujou santi m alèz konsa? Oh kiyès sa e pa Kid? Sa kap fèt la menm baz? Oh patnè pam, sa ka fè ou genlè ap fon mache? Map rive anlè a la, sa w gen w tris konsa menm? Ah patnè pam ou konnen, depi 12 ans ou konnen m te kite katye isi a menn pou byen di w pou sikonstans pwoblèm tribilasyon ou konprann. E kounya apre tout sa ke mwen andire nan zòn kote ke mwen t ale a, m jis retounen nan katye a ankò ou konnen. Nèg se may nèg ap mete paske sikonstans yo poko ok pou nèg. Men malgre sa men apre tout tan nèg fè deyò yo men m pap baw manti gras e avèk yon bon patnè ke m te kwaze sou wout mwen. Se li ki bon m fè konsèy, se li ki di m men kijan m ka fè pou m antre nan zòn mwen. Bon kounya m antre gade tout zòn yo se gwo pwojè patnè pa m. Men mwen menm anyen menm, anyen menm. Lavi a vin di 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 pou mwen baz. Men se lavi m oblije ap swiv. Ok baz, apre sa kòman aktivite yo ye? Monchè patnè pa m pou m byen di w pa gen okenn aktivite. Paske depi lè m te kite lakay mwen, m pa t kite l anyen e mwen vini. E kounye a, se pa anyen ankò, se pa anyen serye, pa gen okenn aktivite patnè pa m. Sa se kesyon m ta sipoze poze tèt mwen. M alèz, m fè tout sa m fè, m santi m byen avèk tèt mwen. M pa chè li. Mwen lenpòtan, demen si Dye ve, si m vin yon moun, èske l pa pral fè m regrèt tan sa a? Se pa fè m fò m ta toujou alèz, fò m ta toujou lib. Ah ok, apre sa kòman mennaj ou ye? Ah Paul, mennaj man. Monchè pou byen di w men nèg sèl men, nèg elòn men, nèg pa gen mennaj men. E sikonstans m ye la baz, e sa fè m pa preske ap twite t al pale avèk fi men paske e sikonstans m ye la m nan yon move eta men, m nan yon lavi k ap maltrete m men. Sa fè ke m pa preske kouri pou ta di al pòl koze ak fi men, ou konprann. E m raple tou, lefèt tou ke m pa preske ap pral de koze avèk fi, m raple nan katye kote m te ye a mwen t ap viv men, mwen te kwaze avèk yon tifi sou wout mwen, m te apresye anpil, anpil pou yon sèvis ke m te rann li, tifi a te prèt pou l te ban m kè l si l te kapab, men l te piti. W ap jwenn kounye a mwen rive nan katye a, menm jan an ke mwen gran men, w ap jwenn li menm li osi, li gentan gran osi. Men sa fè m mal anpil men. Lè m raple ke tifi a, jan l ta ban m nimewo manman l pou m te rele l. E tou nan katye a, m pa t ko menm kite katye a menm pou m te vin isi a, nimewo a pèdi menm. Lè m si tèlman panse avè l, tèt chaje. Bon, e sa k fè tout sa m deside, jis m ap pwomèt tèt mwen ke pou m jwenn yon bon moun k ap konprann mwen e k ap ede m nan tout sitiyasyon, ki pou toujou pwoteje m, pou pa fè m panse, pou pa fè m regrèt tan sa nan moman an. Paske m sitèlman alèz, bagay m pa ka fin esplike. Apre sa, ki desizyon w menm? Monchè, pou m byen di w menn, m ap reste la menn. Se vre, lavi a vle pou m do, men m p ap dekouraje. M still poze trankil menn. Eben m lage, baz. Epi pa gen pwoblèm, patnè pa m. Kounye a w ap still pran plezi avèk bout fanm ou yo, m konnen konsa bagay la e pa pou m manti menn. Tout bagay tèt frèt wi baz. Lavi. Bote e kalite espesifik. M santi m byen, m kapab remèsye Dye dirèkteman e anfen paran yo tou. An tan de posibilite pou m jwi de mwen menm. A chak fwa m ap gad tèt mwen tou, li fè m fyè de yon pakèt bagay. Yo Chris men sa t gen men kòman w wè baz la fonksyone la men? Bon, finalman, baz la pa mal fonksyone non. Men gen kèk ti prensip nou sipoze ogmante nan fason baz la ye a. Shit, my nigga Quest, avè m fon kou ansanm ak Kenny frè, anyen pa mache non en. Anyen m pa jwenn non. Kenny, sa t pase menm? Monchè menm mwen menm la m sot nan bingo m pa ka jwenn anyen menm pa konn sa k pase non. Monchè, pwoblèm Kenny li menm Kenny tou ap pwopoz konnen, epi li pa janm pap fè erè. Se pwoblèm sa misye genyen menm. Shit, e se pwazon ti malfini m pral vole avè li, Kenny klate m sou kou mi frè. Bon nèg sa, sa k pase non, non, misye menm gon pwoblèm li menm. Mwen pa konprann misye menm non menn. Monchè, defwa e pa pwoblèm non men nou konnen men nou konnen fò toujou fè pwa sote. Antouka papa. W ap jere bay yon gran mafya. Oh kèt mesye, gad on moun fou mesye, sa l genyen, gad on moun fou. Oh menn, sa misye gen la menn, misye konn fre wi menn. Non, ebyen si w wè sa malfektè k ap grate l. Shit, misye kraze baz la nan men mesye. Misye ap lave baz la wi. Oh, misye dekontwole nou la wi frè. Te kwè misye konn al legliz ba, ebyen misye manke priye. Shit, misye kraze baz la wi, malfektè k ap detwi ni. Mesye, sa gen men, sa gen n ap tou lage baz la men, nou p ap kite moun sa. On appelle ça makam man. Kè m fè m mal wi man. Shit. Oh, sa pa Kendji, ki eta m wè la? Eskize wi, m ap rele w aprè. Fon ti eskize, m ap rele w aprè. Oh, kòman w ye konsa? Ki eta w ye la? Ah, Emmanuel, ou konnen, anfòm gras a Dye, ou konnen. E akoz m pa t isi depi 12 an ke mwen te kite zòn nan. Mwen vin isi kounye a, ou konnen. E maladi ki t ap kraze nèg. Oh, m wè w, m te rekonèt ou, m pa wè si se ou menm non. Ah, ou konnen, se sikonstans lavi, m oblije. Anfèt, pou m byen di w, se malad m te malad. Sa k pase menm? Sa w ap fè bò wout la la a? Ah, m fon ti kanpe, ou konnen. E ou konnen m kite isi a lontan, ke m vin isi a, m vin pa gen andwa, ou konprann. M jis fon ti kanpe poze, trankil. Oh, tèt chaje! Mwen lakay mwen sèl. Èske ou pa ta renmen al lakay mwen avè m? M pa konn si w ka ale. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm, m pral avè w. Yo, freo, ann pale, ann pale men, sa k regle men? Ann ap pale, ann pale, ann pale. Ou pa sot konn yon tenten dèyè a la? M ap pale de Kendji, wi. Ah, monchè. Nonm sa pa renmen viv pou nonm sa ankò non men. Dat mache yon nonm, nonm lan mache dekouraje, dekouraje. Li ka tou a lanmò l ap panse la. Pito e dekouraje nonm lan t ap mache dekouraje men. Nonm sa ankò bèl, li mèt t al vann kote jounen l, li pa gen dwa viv ankò. Wi, san, ou wè si don tenten bon.